mesye. Ayibobo. Bonjou Ayiti, bonjou tout Ayisyen k ap viv toupatou sou latè. Jodi a se 18 me 2017 e se fèt bikolò nou an e se fèt mwen tou. Donk m kontan pou m fete avèk bikolò la paske se lè sa a manman m te mete m sou tè a. 1803, 2017 fè 214 an depi drapo sa egziste. Yon drapo ki fèt sou san, sou san tout zansèt nou yo ki te batay pou ba nou libète ke nou genyen jodi a. Men, m poze tèt mwen kesyon ke anpil Ayisyen gen repons lan menm jan avè m, ki fyète nou genyen pou n fete drapo sa jodi a? Repons lan, li senp e li klè ke pa gen fyète. Ayiti prèske pa pou Ayisyen ankò, tèlman lòt nasyon, tèlman blan pran peyi a nan men nou. Rezon an, se paske nou menm, nou bay peyi nou vag. Jodi a m vin poze nou de twa kesyon, de kesyon pètinan, tankou, kisa Ayiti ap vini nan 20 tan? Tout moun ki onèt ap di ke 20 tan aprè, yo pa wè posiblite e yo pa wè kòman peyi sa pral chanje. E n ap bay repons sa paske sèlman pèsonn pa deside fè anyen pou l chanje. Ayiti nan 20 tan s on mouvman sosyal ke nou menm jèn ayisyen nou lanse. Ayiti nan 20 tan s on mouvman patriyotik, s on mouvman revolisyonè ke nou lanse. Yon revolisyon ki pral fèt pa sou san, men nan dyalòg, dans l'art de la dialectique. Nan chita pale ansanm avèk tout moun ki dakò, nan chèche solisyon, nan pwopoze solisyon e nan poze aksyon pou ke pitit nou, 20 tan aprè, ka viv nan yon peyi ki mye e yo ka fete bikolò sa a avèk fyète. Donk, Ayiti nan 20 tan vin poze kesyon, èske nou dakò kite anviwònman an ap degrade toujou? Èske nou dakò pou n ap jete fatra nan lari, pou ke tout kanal nou yo fin bouche, lè lapli tonbe, se katastwòf ki bay, mwens ti lapli tout kote inonde? Èske nou dakò pou ke tout rekou yon jèn se al Chili ki tounen la grande mort oubyen al Sendomeng, al pran imilyasyon patou e ayè? Èske nou dakò pou ke lè yon Ayisyen Ozetazini l pa jwenn tps, li santi se mouri l pral mouri, o pwen ke l ap mande Bondye, l ap fè jèn pou l mande Bondye, fè yo ba l tps la pou l pa tounen Ayiti? Ayiti se pou mwen, Ayiti se pou ou, Ayiti se pou Ayisyen. Se Ayisyen ki bezwen chanje Ayiti. Jodi a li lè li tan pou ke nou di, apati de jodi a, nou pral poze aksyon pou ke 20 tan pli ta, peyi sa a chanje. E l kapab chanje si nou poze aksyon. Nou bezwen bay tèt nou kòm de moun ki di oke, mwen dakò pou m viktim, mwen dakò pou m se yon pon pou Ayiti pase sou do m pou l chanje. Viktim se pa paske w pral swiside tèt ou, se paske w pral poze aksyon chak jou pou travay pou chanje peyi sa. Paske il faut toujours des victimes à une cause. Fòk toujou gen moun ki dakò se yo k sèvi pon pou lòt moun pase sou do yo. Mwen m prè pou m fè l. Kisa w konn fè? Ou konn chante? Ou konn jwe teyat? Ou se yon plantè? Ou se yon kiltivatè kèlkonk? Ou kisa w fè? Ou se yon komèsan? Kisa w fè? Kisa w konn fè? Kisa w gen nan tèt ou ke w ka fè pou chanje Ayiti? Paske se chak grenn aksyon, chak Ayisyen ki pral chanje Ayiti. Ayiti nan 20 tan se yon mouvman pou nou chanje Ayiti. Li lè li tan pou ke nou menm Ayisyen kòmanse aji. Li lè li tan pou nou sispann tann blan vini pou ONG kòmanse chanje bagay pou nou, paske m ba w garanti, pa gen anyen k ap chanje tout tan se yo k ap fè l, paske yo pa menm konn kòman yo dwe fè l. Li lè li tan pou n sispann tann Leta ayisyen, paske wi, Leta responsab, Leta trè responsab, men e nou menm Ayisyen, kisa n ap fè pou n chanje sa? Ayisyen toupatou sou latè, an nou pran desten nou an men, an nou di kèt, mwen dakò ke si m pa poze yon aksyon, 20 tan pli ta peyi sa ap envivab. 20 tan pli ta, ki bò pitit mwen, pitit pitit mwen pral viv? Menm si w ka ale aletranje, si w fè yon move aksyon, y ap depòte w, y ap voye w Ayiti. E lè w ap tounen Ayiti, ou pa dwe santi se lan lanfè w ap vini. Men pou sa pa rive, se aksyon pou n poze. Kisa w pral fè, kisa m pral fè? Mwen, mwen se medsen, m se yon jèn medsen. M pral kòmanse aji nan domèn sante pou m chanje Ayiti. Ou menm, kisa w konn fè? Vin jwenn avè m, vin nou kole chak sa nou ka fè pou ke 20 tan pli ta peyi sa ka gen yon lòt souf. M konnen gen jèn konsekan nan tout 10 depatman peyi a, donk m ap tann nou. M ap tann granmoun yo, m ap tann jèn moun yo ki gen kouraj pou n travay. Pou nou kole ide nou ansanm, pou nou travay ansanm, pou nou bay peyi sa a yon chans 20 tan aprè. 20 tan aprè, M vle Ayiti yon lòt jan. Mwen menm, m se Auguste Joseph, m se medsen, m prè pou m travay pou Ayiti. M prè pou m pote soutyen pa m bay peyi m, paske m p ap tann moun vin fè l pou mwen, se mwen ki pou fè l. M ap tann tout moun, tout moun ki kwè ke peyi sa ka chanje, paske mwen m pa dakò pou ke sèl rekou yon Ayisyen se peyi etranje. M pa dakò pou nou imilye tout kote. Sa deranje m, e m si ke l deranje anpil moun. Men nou sèlman bezwen moun pou kòmanse, e m prè pou m kòmanse. M mande tout moun ki vle vin rejwenn mwen. Ou se atis, vin chante pou chanje Ayiti. Kisa w konn fè? Ou konn fè teyat? Vin jwe pou chanje Ayiti. Ou konn jwe foutbòl? Vin jwe foutbòl pou chanje Ayiti. Ou konn plante? Vin plante pou chanje Ayiti. Ayiti se pou nou, nou se pou Ayiti. Ayiti se pou Ayisyen.